Ay, perdone, mi amigo. ¿Te dolió? Perdón. ¡Wow! Mira, se me fue el dolor de cabeza. ¿De verdad? Claro, mi hermano, eso funciona. ¿Tú quieres ver? Sí, sí. Echa para acá, mira. ¿Te dolió? ¡Ay! Perdón, se te quitó el dolor. Ay, espérate, es que fue que no funcionó, espérate, espérate. Mira, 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 mira. ¡Ay! ¿Te dolió? Perdón, se te quitó el dolor. Ah, coño, es que no funciona con eso, espérate. Mira, con esto que yo te voy a dar. ¡Oh! No te había ido, con este que iba a funcionar. Ay, na San Cristóbal, cambita caladisto, leñúa, te queda, siento vacío, el Dios. La semilla de cajuela. Yo que iba para la iglesia. ¡Golazo! Meu parceiro, mano, tempo, cara. Tranquilo, depois de trocar uma ideia já? Conhece? Nunca nem vi. Voye m kenbe madanm nan m touye l. Touye? Hein? Ou nan fè bagay toujou? 45 segond, li rele anmwe. Konbyen segond? 45 segond. E jan w di w touye l la wi. Wi men 45 segond m bon bèt. Arrête là, pourquoi tu me tapes la tête? C'est moi qui viens gifler. Pourquoi tu manges ma boîte crânienne? Pourquoi tu manges ma boîte crânienne? Tu es obligé de me taper la tête. Pourquoi tu es en train de viser ma tête? Se pa mwen menm ki fè w ap mal viv sè m. Mendel! Ou pa ka rayi m paske m gen bon koko. Chache mwayen pou soti nan dil masisi a tande. Eva m avè m. Jezi Kris di nan Jan 3 vèsè 16. N ap reve. Letènèl aji cheri. Mezanmi tanpri souple mwen gon bagay map pale avèk yon gran atis m poko konn non misye map fè misye konnen agranma ap frape sou planèt la depi lontan e agranmay se youn nan moun ki toujou ap lage bon pwodwi e agranmay trè to gen gran bagay poul fè pou peyi dayiti e n konnen Bondye kapab lè Bondye kapab li kapab. E m di tout moun avèk kominote entènasyonal la tanpri souple ede m paske m pral eleksyon m pa gen mwayen pou m ale paske tout nèg ki moute se vòlè se gang se ansasen se kriminèl lè yo moute yo di y ap fè sesi y ap fè sela lè yo moute yo pa kenbe pawòl yo omo. Mwen menm ak granmay m prale, m pral nan kous la epi m gon seri de moun ki avèk mwen ki Miami, k Boston, k Chicago ki di ak granmay y ap pote m sekou pou m retire Ayiti nan kriz li a. M mande tout vòlè sa yo ki te gen kòb petwo karibe kalite sa nan men yo, tann fè non, nan gyèt manman nou! Atis la, nou byen kontan w avè nou la nan komin Tit Rivyè Latibonit, paske nou wè prezidan moute sou tout rezo sosyo, li di ke Ayiti gen 18 ka. Nou ta renmen konn ki ka yo ye la menm. E bon, e premye kesyon m ka poze avèk piblik mwen an, e kòm gon kamera sou mwen, m ap konnen èske se, èske son pàn ki genyen e dizèl ou gazolin, ki pàn ki genyen, èske se dizèl ou ga, ki pàn ki genyen? Nèg yo di nèg malad adwat agoch, epoutan pa gen yon grenn moun ki malad an Ayiti. Nèg yo anplwaye yon taktik militè pou yo pran kòb bann gang. Nèg yo anplwaye yon teknik estrateji pou yo vòlò yon kòb nan men blan, epi pou mete m an reta. Ki ka, ki ka li ye? Ka gaz? Ka gaz ye ou? Ka gaz? Ou di men, ka lwil, ou di men. Oh mezanmi, men kamera sou mwen mezanmi m kontan. Ayayayayayayayay.